Peyi Dayiti, jodi a, nan kad emisyon sa, nou pral fè yon ti pale de yon seri zak sasinay k ap fèt nan peyi a, sa ki atire atansyon nou lè n konsidere pa gen yon jou ki pase pou san pa koule. Kòm nou konnen, akoz pwopagasyon pandemi kowonaviris la, anpil atis ak djaz oblije adopte lòt estrateji pou rive satisfè fanatik yo. Atravè prestasyon live sou entènèt la, yo kenbe piblik yo an alèn. Ebyen, an prelid a yon prestasyon live l ap gen pou reyalize avan lontan, atis byen koni Misty Jean li te kòmanse prepare koregrafi ak repetisyon pou reyisit cho sa. Se konsa, genyen 2 jenn dansè, Nancy Dorlean ak Sébastien, ki abitye patisipe nan koregrafi ak Misty Jean ki kite lakay yo dimanch 21 jen 2020 an pou yo t al patisipe nan yon repetisyon. Depi jou sa, yo pa rantre, fanmi yo pa gen okenn nouvèl de yo. Aprè anpil rechèch, fanmi jenn sa yo n ap gade la fè tout kote, menm rele Misty Jean, yo pa janm jwenn tras Nancy ak Sébastien. Daprè enfòmasyon nou rive jwenn, atis la li menm, Misty Jean, fè konnen li te depoze mesye dam yo bò plas Sen Pyè pou yo te rantre lakay yo. Aprè tout rechèch, se kadav jenn sa yo yo pral dekouvri nan zòn Taba jou ki te vandredi 26 jen 2020 an. Moun nan zòn nan te jis remake y ap leve kadav pou al jete. Retenez-vous bien, mesdames et messieurs, se kadav 2 jèn sa yo, Nancy ak Sébastien, yo jwenn mare ansanm epi boule. Sa ki te pèmèt fanmi yo idantifye Nancy, se bag ki te nan dwèt jèn fi sa. Yon dram ki vrèman boulvèse fanmi Nancy ak Sébastien, e sa kreye tou, fòk nou di, anpil endinyasyon lakay moun sa yo, fanmi 2 jèn dansè sa yo ki yo menm, pèsonn pa ka rive konnen jiskaprezan koz lanmò trajik sila. Ekri nou nan nimewo ki anba videyo a pou n kapab pataje avè w imaj jèn sa yo, Nancy ak Sébastien, ki yo menm mouri kalsine. Ou konnen imaj sa yo, YouTube pa pèmèt nou pataje yo sou YouTube, ebyen n ap kapab fè w wè imaj jèn dansè sa yo atravè nimewo sa a, ou kapab ekri nou. Lòt krim ki make aktyalite a pandan wikenn nan nan peyi Dayiti rive nan site Endepandans lan, yon DJ tout moun konnen nan Gonayiv sou non DJ Kabwa. Misye gen pou non konplè Blackson Exumé. Misye trè koni nan Gonayiv. Enben, misye tonbe anba bal bandi moun pa rive idantifye nan aswè vandredi 26 jen 2020 an. Nan moman misye t al patisipe nan yon pwogram AtèPlat ki t ap òganize nan vil la. Misye resevwa plizyè bal, nou te ka konstate san ap koule nan tout zòrèy misye paske l resevwa plizyè katouch. DJ Kabwa, misye ta pral gen non sa akoz li toujou ap vire nan vil Gonayiv, mete konnen nan Gonayiv sou non DJ Kabwa k ap benyen nan san l aprè l te fin resevwa plizyè bal nan men endividi moun pa rive idantifye. Yo di misye te sou moto ansanm ak madanm ni, li te kite pwogram nan pandan li okou de wout, endividi san fwa ni lwa mete bal sou misye, yo mete yon bout ak lavi l. Nou di w mèsi ou menm ki t ap swiv ti videyo sa, rete konekte chanèl pa w la ki se Ayiti Divèsite. Nou remèsye tout zanmi fidèl, zanmi nou yo ki konekte nou Etazini, ki konekte nou Lafrans, Sendomeng, Chili, Brezil, Kanada, Afrik di Sid, Malawi, La Oland, La Giyàn, La Dominik, Gwadloup. Nou di nou mèsi paske w toujou chwazi chanèl sa pou enfòme w. Ou konnen chanèl sa se aktyalite non stop. Nou di w mèsi, rete konekte chanèl pa w la pou yon pwochen videyo. Babay tout moun, a trè byento.